Mete sa nan kontèks global la, wè. E gen plizyè faktè oblije teni kont de yo lè n ap pale de depòtasyon an. Premye faktè a se kesyon de legalite, ok. E kesyon de legalite a, e fò n di w ke omwen 90 pousan moun ki rantre nan pwogram sa yo a, yo te elijib pou tps e anpil nan yo gen tps. E sa vle di ke yo gon kouvèti e avèk tps. Dezyèmman, menm sa ki pa gen tps yo, e lè w li memorandum nan, memorandum nan pral gen pwoblèm nan tribinal. Paske, e menm si yon moun, e lwa a klè, si yon moun antre sou parole, menm si 1 an pase e li pa fè azil politik, li ka fè l a nenpòt ki moman. E nan memorandum nan, sigjestyon an se ke si yon moun gen 1 an ou pa fè azil politik, yo kapab mete w nan expedited removal. E donk la ankò, gon pwoblèm paske genyen e lwa e jirisprидans sou sa yo rele exceptional circumstances ki pèmèt ke moun nan ka fè azil nenpòt ki lè. Sa se 2. Twazyèmman, gen yon lòt lwa ankò ki di klèman ke apati de moman, e sa li se pou moun ki pase nan CBP One yo, ki di tou ke apati de moman ke ou nan removal proceedings, paske tout moun ki nan CBP One yo, yo voye yo deja, yo pwograme yo pou yo parèt devan jij, ICE pèdi jiridiksyon sou moun sa yo. Alò, memorandum nan di konsa ke yo kapab, ICE ka deside o ka pa ka, se pa yon bagay kòmsi e an mas, o ka pa ka, li kapab deside e fè sa yo rele termination of proceedings, sa vle di fèmen e sa k devan tribinal la pou ke yo mete yo nan expedited removal ki t ap fè yo tonbe nan jiridiksyon ICE. Men la ankò, pou ka fè termination of proceedings, fòk avoka gouvènman an mande jij la pou ka fèmen, retire moun nan devan l, e avoka moun nan pral di, pral goumen, e depandaman de jij yo, ou pral gen de rezilta diferan. Donk, nan sans sa a, kisa m panse, alò gen lòt aspè, m te di w legalite a se premye aspè a, e gade deja nan legalite a, ou gen 3 pwen fò ke nou pase sou li, men gen kesyon de kapasite a tou, a savwa ke jodi a la, yo kòmanse avèk avyon militè, men e yo p ap ka kanpe e kontinye avèk avyon militè. E lè Obama te la, misye te vle depòte anpil moun ki te fè krim, etsetera. E kapasite misye pou l te fè l pou yon ane, se te 400 000 moun pa ane ke misye te arive fè. Evidamman, nan kontèks Trump la, yo pral mete plis resous, men kanmenm, lè w konnen ke deja gen anviwon 1,3, 1,4 milyon de moun ki deja gen e òd de depòtasyon, ki fè krim, etsetera. Donk, moun sa yo, se yo ki sipoze priyorite. M panse ke lè w gade memorandòm yo, youn nan estrateji gouvènman an, se fè moun yo depòte tèt yo anvan ke yo ta rive sou yo, paske rive sou yo a pral gen anpil anbich e nan tribinal yo. Mentnan, donk sa vle di memorandòm nan li poko an aplikasyon? E li an aplikasyon, men se pa yon bagay ki an aplikasyon an mas, otomatikman li gentan afekte moun yo. E li di ke se o ka pa ka ke y ap fè analiz la. Donk mwen menm, lè m li memorandòm lan, m li lòt memorandòm yo, ou gen enpresyon ke gouvènman ap eseye fè moun yo pè tou pou wè konbyen moun k ap kite yo menm, paske yo konnen limit ke yo genyen yo menm tou pou yo ta touche tout moun sa yo. An paralèl, se de videyo k ap sikile sou rezo sosyo yo kote nou wè de ajan ap eseye retire de moun ki pou laplipa an pòs de travay, e videyo sa yo vrèman lè yo rive sou yon moun ki, m ta di, pa genyen rezidans. Non, m pa tande trè byen. Mwen t ap di an paralèl, ou di memorandòm nan se vre ke li poko an vigè, men an paralèl se de videyo ki ap sikile sou rezo sosyo yo kote ke yo montre w panik lan, gen de moun ki an pòs de travay ke de ajan ap eseye retire yo nan pòs. Non, sa k rive se ke se nòmal ke moun yo pè, w ap wè ke pa gen moun ki ta renmen si gon bagay k ap fèt pou yo nan premye moun ki ladann yo. Men tankou m di nou, majorite moun yo nan kominote a, yo genyen, yo kouvri pa TPS, e TPS la li menm li blende, ou konprann? Donk, gouvènman an ap fè anpil. anpil showmanship, anpil kòmsi presyon pou wè kòman yo ta enfliyanse moun yo pou yo ka self-deport, paske si w ta fè kalkil kou de depòtasyon masiv ke gouvènman sa ta vle fè, kou a enposib. E menm e flannè ki nan DHS la, Tom Homan, misye nan konvèsasyon ke l te genyen avèk repibliken yo ki nan palman an, misye di yo pou yo pran ti pasyans pou li, paske sa yo mande kòm, sa yo rele kòm depòtasyon masiv la, yo poko gen mwayen pou yo fè l, e ke l ap pran tan pou yo rive la. Donk, estrateji gouvènman an, e se eseye fè moun yo depòte tèt yo dabò, paske tankou m di w, an nou di ke si nou fè estatistik yo, m pral eseye gen estatistik yo sou konbyen Ayisyen ki te rantre nan pwogram sa yo ki gen TPS, w ap wè ke la grande majorité de ces gens e yo kouvri pa TPS. Ok. Etan done, anvan, gen panik sa, èske m kapab, èske se yon garanti pou yon moun la ki pwoteje pa estati TPS lan pou li al travay, pou l vake ak okipasyon l san okenn kè sote? Bon, TPS e kouvri w, ok? M ap ba w egzanp, e nan administrasyon pase, e lè ou gen TPS, yo menm e jij yo pa menm vle, pa t menm vle fè e jijman final pou moun yo, paske yo konnen ke se te yon egzèsis fitil. Paske w al nan tribinal, jij la di, ok, m mete yon òd de depòtasyon pou ou, e òd de depòtasyon an pa ka egzekite paske w gen TPS. Nan, answit, dezyèmman, m ap fè w, m ap ba w yon lòt bagay ankò, nan administrasyon pase a, te gen de moun ki gen òd de depòtasyon, ki remonte a dezane, dezane. Moun sa yo gen TPS, yo fè dokiman de vwayaj, yo vwayaje, yo tounen. Evidamman, m pa t ap janm ankouraje yon moun nan kontèks aktyèl la ki gen parole e ki te, oubyen ki gen TPS e ki te gen yon òd de depòtasyon pou l vwayaje e sou li kounye a la a, paske gon diskresyon ke ICE genyen lè w ap tounen, yo kapab e pa kite w antre. E nou tande ka konsa deja depi anvan Trump te monte li menm, paske anpil nan ajan ICE yo, yon fwa Trump fin gen eleksyon an, yo te kòmanse ap aji tankou se Trump ki nan prezidans lan. Men TPS e gouvènman an pa kapab depòte yon moun ki gen TPS si gouvènman an pa vyole lalwa. Nou konprann? E pa bliye tou ke sa n ap viv la a, se sa yo rele pwojè 2025 ke nou t ap mete an gad kont li a, e lefèt ke mesye dam yo e te nan ekip Trump lan, yo te gentan mete pwojè a deyò, kisa sa te gen kòm rezilta? Se ke anpil nan òganizasyon k ap defann e dwa imigran yo te gentan prepare dosye yo pou ke yn fwa desizyon yo vini pou yo pare pou y al nan tribinal. Se sa k fè w wè kesyon de dwa du sol de e ke administrasyon an lanse a, menm jou ke yo lanse executive order a, menm jou a, òganizasyon dwa k ap defann dwa moun, dwa imigran yo te nan tribinal paske pwojè a te koni, donk gen moun k ap goumen avèk yo. Alò, sa n te bezwen konnen se oka ou yo ta arete yon moun ki gen TPS, kisa l ta dwe fè? Oka ou yo ta fè kisa? Yo ta arete yon moun ki gen TPS, kisa l ta dwe fè? Bon, premye bagay la se ke fò moun yo toujou gen dokiman yo sou yo. Sa vle di ke si ou gen TPS, fòk ou gen dokiman w sou ou, e paske li klè, TPS se Kongrè a ki pase li, li klè ke yon moun ki gen TPS yo pa kapab e depòte ou si ou pa fè de bagay ki fè ke yo ka retire TPS la. Youn nan bagay sa yo se komèt krim, e si w gen yon kondanasyon pou yon felony oubyen de kondanasyon pou misdemeanor, sa vle di ke yon krim oubyen de deli, e lòt bagay ki ka gen ankò, ou pa sipoze gen pwoblèm. Yn fwa ou gen TPS, sa pou moun yo fè, se mache avèk dokiman yo. Gon lòt prensip nan TPS tou, ki di ke si w te gen TPS deja, du moment ke ou aplike pou renouvèlman an, yo konsidere ke w genyen l. Lè yo vin ba w li, TPS la vin retwoaktif, nan renouvèlman an vin retwoaktif. E donk, yon moun ki gen TPS, fòk li, e si se renouvle w ap renouvle, yo poko ba w li, fò w mache avèk yon kopi de approval, e kote yo te apwouve w, dokiman kote yo te apwouve w dans le passé, e kopi dokiman kote ke w ap fè renouvèlman. A se moman la, de dokiman sa yo montre ke ou se yon moun ke yo pa ka depòte. Donk, e moun yo fò yo alète òganizasyon yo tou, toujou gen mwayen sou yo pou yo alète òganizasyon yo k ap defann moun, dwa moun yo. Si yo gen avoka yo, fò yo gen kontak e rapid avèk biwo avoka yo pou ke yo pwoteje tèt yo. Men jiskaprezan, e nan dènye Trump lan, misye te eseye mete fen a TPS. Jiskaprezan, nou poko tande yo pale de sa. Men lòt bagay ke m ap di nou tou, se ke menm lè yo pral pran e desizyon sou TPS pou yo di ke yo p ap renouvle l, se ke nou konnen k ap vini, men e nou konnen tou ke dènye fwa misye te la a, òganizasyon k ap defann moun yo te anpeche yo kanpe TPS la, yo trennen yo nan tribinal jiskaske Trump te vin desann e li te pran plizyè ane nan tribinal. Donk menm lè dans le futur yo ta va anonse ke yo p ap renouvle TPS, moun yo pa sipoze panike. Fò nou konnen ke bagay la pral nan tribinal e tribinal, depandamman de nan ki fowòm li tonbe, li ka pran anpil tan. E nou te aprann ke peyi Meksik li pa deside resevwa avyon depòtasyon ameriken yo. Èske avyon sa se sèlman migran meksiken k ladan oubyen genyen ayisyen avèk de lòt nasyonalite? M pa konnen, paske kisa k ap fèt la kounye a la a, e jeneralman, men kòman sa fèt. E si se de moun, paske m pa konn ki jan de Meksiken ki te ladan l, si se de moun ki te deja gen òd de depòtasyon, se ke jij la te deja dezinye Meksik kòm peyi de depòtasyon. Lè moun al nan odyans nan tribinal, nan premye odyans ou ale devan jij pou depòtasyon, yo toujou mande w èske si y ap depòte w, w ap dezinye yon peyi kote yo ka voye w ale. A se moman la, moun nan, avoka yo toujou di non, nou dekline dezinye yon peyi. E kisa yo konn fè? Yo konn mande ke gouvènman an dezinye avèk jij la, yo dezinye peyi kote moun nan soti a kòm peyi pou yo voye l ale. Alò, m pa gen ase enfòmasyon sou avyon sa pou m konnen kiyès ki te ladan l, men m konnen yonn nan efò ke Trump ap fè tou, se ke y ap mande de peyi, sèten peyi pou aksepte de moun pou yo voye moun yo nan peyi sa yo a. Men fò m ta gen plis detay pou m konnen èske se Meksiken sèlman ki ladan l. E sa ankò montre yonn nan limit de depòtasyon an, paske ou pral gen de peyi ki refize aksepte avyon ki gen moun sa yo ladan l. Ou panse Ayiti ka refize? M pa kwè Ayiti nan pozisyon pou sa, ou wè. E paske Ayiti gon gouvènman ke nou konnen e ki pa gen baz konstitisyonèl, se yon akò politik ke l te ye, e nou pa, li gon, se yon bagay kolejyal ke l ye tou, sètadi ke li difisil a mon avi pou ka pale d'on sèl vwa. Ayiti nan sitiyasyon prekè kote ke y ap chèche èd amerikèn, e m doute fò ke Ayiti pral pran yon desizyon konsa. Ebyen, mèsi anpil wi Mèt Fredly Denis Junior pou ti detay sa ou pote pou nou, m panse ki trè efikas. Alò, dènye bagay m te vle ajoute, se ke yonn nan executive order, a mon sens, ki ka afekte Ayiti anpil, se yon executive order kote ke prezidan an mande ke DHS nan 60 jou ba li yon lis de peyi kote ke enstitisyon peyi sa tèlman fèb ke peyi a pa ka fè yon vetting apwopriye de moun k ap mande viza e lòt benefis imigrasyon. Donk nan mwen de 60 jou la a, yo pral bay Prezidan Trump on lis de peyi kote ke yo estime ke peyi sa yo pa gen mwayen pou verifye idantite moun k ap mande viza pou vin Etazini, e dapre executive order a, prezidan an ap pran lis peyi sa yo epi l ap anile, l ap anpeche resòtisan sa yo vini rantre Ozetazini avèk viza oubyen avèk lòt imigrasyon, lòt benefis imigrasyon. Donk ou imajine w ke si on òd konsa ta va fèt, Ayiti, a mon sens, ap pami premye peyi kote ke yo ka pa kite Ayisyen vini Ozetazini avèk viza oubyen lòt benefis imigrasyon. E eksplike li, ann di, avèk yon langaj ki beaucoup plus familier pou moun, pou commun des mortels lan plis konprann pou nou, kisa li enplike pou nou, Mèt Virginie? Sa li enplike pou nou, se ke nan 60 jou, gon rapò ki pral sou dosye, sou biwo prezidan ameriken an, yo pral di ke men lis peyi kote ke yo estime peyi sa yo gen enstitisyon ki tèlman fèb ke lè yon nèg parèt nan konsila ameriken, ou di ke se Jacques Jeanty yo rele w, e yo peyi sa a tèlman fèb ke li pa ka konnen si e pa David Paul ke yo rele w an reyalite. Donk Etazini pa konnen kiyès k ap antre nan peyi a lè moun sa yo soti nan peyi sa yo, paske peyi sa yo pa gen kapasite pou verifye idantite moun k ap vin mande viza yo. E Ayiti se yon peyi kote ke yo te toujou di ke gen fo papye k ap soti sou non Achiv Nasyonal, yo di ke gen moun nan lari k ap fè fo papye, etsetera. Donk, nou panse ke si executive order sa a ale, si l pase vreman, si l aplike, ou ka wè ke menm jan Trump te fè yon travel ban ki te gen peyi nan Mwayen Oryan kote yo te di moun sa yo pa ka antre Ozetazini, moun ki soti ann Ayiti, moun ki gen viza yo, yo ka anile tout viza yo, yo anpeche ke Ayisyen rantre Ozetazini e yo kapab sispann bay nouvo viza tou, e si yo enplemante executive order sa. Men ankò yon fwa, n ap raple nou ke lè bagay sa yo fèt, pral gen litij devan tribinal yo, e youn nan bagay ke m garanti w ke moun k ap defann imigran pral gade, se ke ou pral wè se yon bann peyi nwa ke yo mete ladan l, e se pral baz pou yo konbat li a tou. Donk se yon bagay m panse ki ka afekte Ayiti grandman si yo rive la, e m panse yo ka rive, gen anpil chans pou yo rive la, men menm lè sa rive, se pou nou gade pou nou wè kisa k ap pase nan tribinal yo, paske òganizasyon k ap defann dwa imigran e non imigran yo, yo deja sou dosye sa tou. Jis avan ale, Mèt Julien, genyen Ayisyen ki souvan lè genyen moman panik sa Ozetazini ki ale Kanada pou al eseye swa mande azil sou pwen fwontalye yo, oudimwens antre sou teritwa kanadyen an e paralèlman ak sa, gen anpil pèsonalite piblik ki ap alète pou di moun yo, yo pa elijib pou ta fè demach sa yo. Èske ou kapab di nou plis sou sa pou eklere oditwa nou yo? Bon, mwen, m pa pratike o Kanada. Donk, m pa konnen kòman yon moun ki soti, ki Ozetazini jodi a kapab antre o Kanada pou l al fè yon demann dazil ou de nenpòt ki lòt estati. E sepandan, sa m ka di se ke m ap bay tout enfòmasyon ke m konnen sou sistèm ameriken an, sou sa k ap pase Ozetazini, men m pa genyen konpetans o Kanada pou m ka konseye moun yo sou kisa pou yo fè si yo santi yo pa konfòtab Ozetazini, kisa pou yo fè an rapò o Kanada. M pa konnen, paske m pa konnen dwa kanadyen, m pa konnen kisa k ap genyen la kounye a. Yon sèl bagay m ka di w, se ke sa pa gen lontan m te Kanada, e deba ki t ap fèt nan televizyon, se ke yo te di ke lè Trump vini, yo pral gon egzòd vè le Canada e ke le Canada t ap pran dispozisyon pou ke yo pa afekte pa egzòd la. Ok. Petèt dènyè kesyon pou nou fini pa rapò avèk enfòmasyon w sot ban nou talè a, gen moun ki mande èske se tout moun a tou lè kouch ki ap konsène pa desizyon sa, paske nou konnen gen de viza diplomatik, genyen ankò, gen de viza de travay ke moun gen, pa egzanp, atis yo, ki konn gen de viza travay ki vwayaje, rantre isi. Èske tout moun sa yo, yo ap konsène pa desizyon sa? Oh, si yo pran travel ban, e petèt yo ka fè eksepsyon e pou viza diplomatik, paske gouvènman yo, yo gen yon obligasyon ke an anglè yo rele comity, COMITY, sa di ke se yon kourtwazi ke nasyon yo yonn dwe lòt. Donk viza diplomatik yo, y ap toujou ka mete yo apa, men tout lòt moun ap afekte pa sa si yo rive nan travel ban. Ok, donk, ya, diplomatik la, n ap mete l apa, men viza de travay, tout lòt bagay. E ankò yon fwa, fòk nou mete sa k ap pase a dan kontèks li. E desizyon imigrasyon yo, se pa sèlman yo ke y ap pran, executive order sa yo ap pran. Fò nou gade lòt executive order yo tou pou nou konprann sa k ap pase a. Pa egzanp, gon Lyndon Johnson, Lyndon B. Johnson, prezidan, te pran yon executive order kote ke misye te entèdi diskriminasyon nan lye de travay federal, nan gouvènman federal la. diskriminasyon ki baze sou sèks, ki baze sou ras, etsetera. Youn nan premye executive order ke Trump pran, se anile ke li anile pa Lyndon Johnson nan. Donk, sa pou moun yo konprann, se ke sa k ap fèt la a, e se malere ke gen anpil moun ki te sipòte Trump lè misye te kandida, e nan kominote nou an, se pa moun ki pa gen papye yo sèlman y ap sible. Lide se de fè Etazini tounen yon sosyete ewosantrik. Donk, se kote ke moun nwa avèk moun ispanik relege o segon plan. Donk, nan sans sa a, nenpòt travel ban ki fèt, se yon travel ban ki pral afekte peyi nwa, peyi ispanik, peyi ki pa blan, ki pa Caucasian, ki pa, donk se pwomosyon de yon ewosantrism, se sa k gen la Ozetazini jodi a. Donk, fò moun yo konprann ke moun ki pa gen dokiman yo, se yo yo sible sèlman. Se premyè etap la. E pandan ke y ap fè sa, tout moun ap gade imigrasyon, men gen lòt bagay k ap fèt kote ke dan pa lontan Ozetazini, ou ka aplike pou yon djòb nan gouvènman federal la, epi yo di w ke nou p ap pran w paske w nwa. E lalwa ap la pou sipòte. Make sa m di nou an, anvan lontan ou pral tande ke te gen yon koup nwa k al nan yon restoran Ozetazini e ke restoran an di ke m pa deside sèvi nou paske nou nwa, bagay sa pral nan tribinal epi ou pral wè gen anpil pale anpil paske se yon peyi ki prale an aryè, yo vle mennen w nan Etazini dèzane 1920, 1925. Men m tande gen anpil moun nan sektè dwa moun k ap atake desizyon sa yo an jistis. Nan ki pwen yo ye? Èske se yo nan debi? Li depann, paske, pa egzanp, si w pran desizyon ke yo pran sou timoun ki fèt Ozetazini yo, kote nèg yo di ke si yonn nan paran yo pa rezidan oubyen sitwayen, timoun nan p ap gen sitwayènte amerikèn nan. La, s on desizyon ke menm nèg yo ki pran l lan, yo konnen ke l pa t ka pase, paske se yon amandman konstitisyonèl ke y ap eseye fè avèk yon executive order. E pa bliye tou ke anpil bagay, anpil moun pa konprann ke Lèzetazini pa envante anyen. 14èm amandman an, se jis adopte ke yo adopte sa ki rele le droit du sol. Ò, gen de prensip fondamantal lè peyi yo itilize, de doktrin yo itilize pou detèmine nasyonalite timoun ki fèt sou sòl yo, se le droit du sang et le droit du sol. Mentnan, 14èm amandman an, se pa yon envansyon amerikèn, se jis adopsyon pa Lèzetazini de prensip de droit du sol. Donk, Trump li menm, ki sa l eseye fè? Li eseye limite droit du sol pa de konsiderasyon de droit du sang. Pa gen bagay konsa nan lemonn. Donk, konstitisyon an trè klè. Donk, sa a, nou deja konnen ke y ap pèdi. Ok, se Kou Siprèm nan ki pral fini pa, e gen yon jij ki bloke l, e nan Seattle, e jij la di ke èske lè Trump t ap siyen papye sa a, te genyen avoka la, paske l pa konprann kòman yon avoka ta ka patisipe nan yon pwosesis konsa. Men sa a se yon desizyon ki fèt pou cho, pou montre moun ki te sipòte misye yo ke l ap aji sou li, men misye konnen trè byen ke l pa pral okenn kote. Men pandansetan, ou pral wè ke yo pral eseye fè amandman konstitisyonèl la tou, ki p ap ka pase, men yo pral rive nan Kou Siprèm nan, y ap pèdi. Sepandan, genyen de bagay tou ki fè pati de prerogativ prezidan an. Afè dwa di sòl la pa fè pati de prerogativ prezidan an paske se yon desizyon k ap afekte de sitwayen ameriken. Timoun yo ki fèt de paran ki pa gen dokiman an, se de sitwayen ameriken yo ye. Donk, konstitisyon amerikèn nan, li pwoteje yo. Sepandan, genyen de desizyon ki gen pou wè avèk imigrasyon e nan sistèm ameriken an, yo konsidere imigrasyon kòm politik etranjè. E nan domèn politik etranjè, yo konsidere l kòm lapanaj de l'exécutif. Donk,